Liv sa rele As a Man Thinketh, Jan yon moun panse, moun ki ekri l lan se James Allen, chapit lan, Efè panse sou sikonstans. Kondisyon lavi yon moun fè w konnen ki kalite moun li ye. Se panse l ak karaktè l ki mennen l la. Se pa chans ki ranje vi l konsa, men se rezilta yon prensip ki p ap janm fè mank. Tankou tout sa k ap evolye, yon fanm osnon yon gason rive kèlkeswa kote l ye nan lavi li pou l ka grandi. Kou l fin aprann leson sikonstans lan pote pou li a, sikonstans lan pral fè wout li pou l kite plas pou lòt sikonstans. Chak grenn panse ki nan lespri yon moun ap pran rasin pou l pwodui bagay pa l. Nan yon ti tan, panse an chanje an aksyon ki pote opòtinite ak sikonstans li. Bon lide bay bon fwi, move lide bay move fwi. Panse yon moun kite domine l, se li k parèt nan lavi li. Yon moun pa rive nan prizon akoz desten osnon sikonstans, men paske l kite move lide pote l ale. Sikonstans pa fè yon moun, yo ede moun nan konn tèt li pou l wè ki moun li ye. Se nan panse yon moun ou ka jwenn rezon anpil bagay ki pase nan vi li. Panse ka mare pye w tankou yon prizonye. Konsa tou, panse ka demare pye moun pou l bay plis libète. Bon panse ak bon aksyon pa ka bay move rezilta. Move panse ak move aksyon p ap janm bay bon bagay. Se mayi sèlman ki ka soti nan mayi. Yon moun pa ka viv byen tout bon, tout tan li pa gen kè kontan, li pa an sante, li pa gen pwosperite. Kè kontan, sante ak pwosperite se rezilta yon maryaj ant jan moun nan panse ak sa ki parèt nan lavi li.